pa janm fasil. Antre Ispèk pa janm fasil. Se djanm nou djanm ki fè nou la. Se djanm nou djanm ki fè nou la. Woy Polino. Woy Polino. Woy Polino. Anmwey Polino. Antre Ispèk pa janm fasil. Antre Ispèk pa janm fasil. Se djanm nou djanm ki fè nou la. Se djanm nou djanm ki fè nou la. Nou sèmante n ap toujou la. Nou sèmante n ap toujou la. Apre 3 zan n ap toujou la. Apre 3 zan n ap toujou la. Anmwey Polino. Anmwey Polino. Anmwey Polino. Anmwey Polino. Men avni nou an danje. Men avni nou an danje. Èvè jan fò n fè 4 an. Èvè jan fò n fè 4 an. Se 4 an Leta mande. Se 4 an Leta mande. Èvè jan fò n fè 4 an. Èvè jan fò n fè 4 an. Anmwey Polino. Cyclone de l'ISMEC, une école de prestige et de grand rang. Ici, nos profs sont tous de vrais connaisseurs, ce qui fait de nous partout les meilleurs. ISMEC, la source du savoir. ISMEC, l'étendard de la gloire. Notre but c'est de techniquer avec dextérité et résultats de qualité. Non, c'est pas facile, il faut du courage. Travailler sans cesse et garder l'espoir. Soyons très forts, unis et studieux. Là pas de tricherie, fiers d'y étudier. Pou moun ki pa konnen, se yon lopital ki gen 2 fakilte leta anndan l. Li gen lekòl dè enfimyè epi lekòl de teknoloji medikal ke n ap gade la, la ISMEC. Ebyen jounen jodi a la nou la pou nou fè pase revandikasyon nou. ISMEC se Institut Supérieur de Technologie Médicale du Cap-Haïtien. Nou la jounen jodi a pou nou fè pase revandikasyon nou. Kote ke leta mande pou nou swiv yon pwogram an 4 lane, jounen jodi a nou fin fè 3 zan yo soti pou yo gradye nou. Pa kont pandan nou fin gradye menm leta sa di li pap ban nou lisans sou etid 3 zan. Epi tou lòt bagay, peyi a gen 2 lekòl teknoloji, asavwa isit la epi lòt la nan FMP. Kidonk, timoun ki Pòtoprens yo y ap swiv yon fòmasyon an 4 lane, lè yo fini yo jwenn lisans yo san pwoblèm, epi nou menm n ap swiv youn an 3 lane. Gen anpil pwomosyon ki pase ki pa ka jwenn lisans. Nou menm nou di nou p ap peye, nou p ap peye sa nou pa tache, nou p ap peye kou kase a. Se pa nou menm ki mande pou nou fè 4 an, se pa nou ki chwazi fè 4 an. Se Leta ki mande pou nou fè 4 an. Se pou rezon sa nou di toutotan Leta pa vini pou l vin regile dosye sa nou menm nou p ap kanpe isit la. Donk se kisa yo fè nou sibi dirèkteman? Bon, sa yo fè nou sibi, se pa rapò a tout ansanm de pwomosyon ki pase yo. Yo pa ka jwenn lisans yo. Gen 5 pwomosyon ki deja pase avan nou ki pa ka jwenn lisans yo. Yo fin gradye isit la, swadizan gen nan yo ki gen diplòm, epi lè y al fè demann lisans lan Pòtoprens, ministè a di yo èske yo swiv yon fòmasyon an 4 lane. Avan sa te konn gen lisans yo. Avan sa yo te konn bay lisans. Se ki rezon eksplike nou ki koz ki pa ka ban nou lisans? Se akoz de kourikoulòm sa, leta ekri, m pa konn si ou ka pran l byen. Se dokiman sa leta ekri, nan dokiman sa, se ladan li di me kòman tout fakilte de byoloji medikal oubyen de teknoloji medikal dwe fonksyone. W ap swiv yon etid nan 4 an. Si ou vle mwen ka pataje l ansanm avèk ou apre. Ebyen dokiman sa se nou gen reprezantan isit la ki te siyen li. Mwen ka gade l. Mete l devan kamera. Ok, m pa konn si nou pran l. Sa se pou Pòtoprens. Epi lekòl de teknoloji di Kap Ayisyen. École nationale de technologie du Cap Haïtien, otrefwa ki te rele École de technologie du Cap Haïtien, kounye a la li rele ISMEC. Sa se nouvo non ke li genyen. Kidonk se nan dokiman sa a, leta di men ki pwogram pou nou swiv, fòmasyon an dwe dire 4 lane pou nou jwenn lisans nou. Se rezon sa ki fè leta di toutan nou pa swiv fòmasyon an 4 lane yo p ap bay nou lisans la. E kisa yo di n y ap fè pou nou kounye a? Donk, depi lè nou antre nan premyè ane, yo di nou n ap swiv fòmasyon an 4 an. Nou fè dezyèm ane, yo toujou di n ap fè 4 an. Nou fè twazyèm ane, yo di n ap fè 4 an. Se otrefwa, direktè a rele nou, li di kòm leta pa janm di l anyen, li ekri siperyè li, li mande aksè pou gradye nou. Kounye a nou menm nou di non, nou p ap gradye paske nou deja konnen nou pa pral jwenn lisans nou. Nou di n ap kanpe lekòl la toutotan leta pa vin jere kesyon sa. Wi, sa m ta kapab di se lekòl, enstitisyon an se yonn nan enstitisyon ki bay pi meyè teknolojis ki genyen sou mache a, pou m pa di nan peyi a. Alò m ta renmen ke tout moun k ap tande nou, tout tout gran tèt k ap tande nou, k ap wè videyo sa, pran ka de nou paske si gen yonn nan pi gwo lekòl ki bay pi meyè, meyè dè meyè etidyan ouswa biyolojis ki genyen, li pa ka kanpe pou n ap la, pou se lòt lekòl k ap oblije vin travay. Non, nou se meyè nou ye, n ap toujou rete meyè. E pou nou ka toujou rete meyè, fò nou katran. Nou bezwen katran, nou swaf katran an, paske katran an, li ban nou plis avantaj pou nou konnen plis bagay. Se sa nou bezwen, nou bezwen katran. Pwomosyon sa, se pwomosyon, premye pwomosyon ki revandike katran pa l. E ou ka remake tou mayo nou, mayo tout etidyan yo make 2021, 2025. Kidonk se pa o kou de lane pou y ap koupe nou. Sa vle di ke depi lekòl la egziste, se inik pwomosyon ki oze revandike? Wi, wi, wi. Paske se nou menm ki te premye pwomosyon lè n ap antre, yo di nou ke n ap fè yon etid 4 an. Ok. Nou salye laprès ki ansanm avè nou maten an. Nou menm se des anciens gradués de l'Institut Supérieur de Technologie Médicale du Cap-Haïtien. Donk nou la maten an nan objektif pou nou kapab sipòte etidyan ISMEC yo ki twouve yo nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil. Donk jan ke yo di l la, lekòl sa a se yonn nan premye, pou m pa di se premyè lekòl laboratwa ki genyen nan peyi a, ki egziste depi an 1984. Donk ki pa la swit ta pral vin genyen lekòl de biyoloji a la fakilte de medsin ki twouve l a Pòtoprens. Donk jounen jodi a genyen 2 fakilte de biyoloji medikal atravè peyi a ki se fakilte leta, se isit lan ansanm avèk Pòtoprens. Depi an 2008, alò avan sa, leta te pwopoze yon fòmasyon an 3 zan. E li te konn bay lisans pou etidyan ki fè 3 zan. Se pa sèlman nou menm, se pou syans enfimyè la egalman. Donk, etid la te konn fèt an 3 zan, ni pou syans enfimyè, ni pou biyoloji medikal. Depi an 2008, Leta revize kourikouloum fakilte sa yo, e patikilyèman fakilte biyoloji yo. Donk, li revize kourikouloum nan, li mete yon ansanm de matyè ki, ke li mande pou fakilte sa a, li menm tout moun ki ap fè lekòl nan domèn laboratwa pou yo kapab respekte. Donk, depi 2008 a no jou, donk anviwon 16 an, donk, isi a poko janm antre nan lojik 4 an an. Sepandan, Pòtoprens li menm, li ap swiv kourikouloum sa ki se 4 an. Donk, nou menm, jounen jodi a nou twouve sa se yon anomali. Donk, piske pa genyen plizyè leta, donk leta ke lekòl la sou titèl ministè sante piblik, donk ministè sante piblik se li ki redije kourikouloum nan, li mande pou responsab lekòl yo, yo aplike l. Nou menm n ap poze kesyon pou di poukisa yo pa kapab aplike l. Lòt bagay ki genyen, yo mande pou ke isi an li ale anba Université d'État d'Haïti paske ministè sante piblik li pa yon enstans ki nòmalman fèt pou jere inivèsite. Donk se Université d'État d'Haïti ki responsab sa. Donk yo mande sa jiskaprezan pa janm genyen swivi ki fèt nan dosye a pou ki fakilte sa li ale anba Inivèsite Limonad la. Donk nou menm nou ap mande pou ke leta li kapab pran responsabilite li paske jan ke yo di a nou tout nou te pase la fè 3 zan isi a pa yon bagay ki fasil. Mwen menm m te antre avèk nou 57 se nou 19 ki te gradye. Donk sela ve di se aprè anpil efò ke pitit malere tankou nou tout ki la, ebyen yo vini la pou yo kapab etidye lè yo fini pou yo ka gen lisans. Donk poukisa nou menm ki se dè zansyen gradye nou genyen lisans nou pou nou kapab fonksyone nan peyi a, poukisa yo menm tou depi 2020 leta bloke lisans yo, yo pa ba yo lisans pou yo kapab fonksyone. Donk sa se yon anomali nou menm nou ta renmen ke leta entèveni ke se swa ministè sante piblik atravè direksyon de fòmasyon e de pèfeksyònman an syans de la sante e ke se swa rektora inivèsite deta dayiti a e patikilyèman e atravè kanmpous Henri Christophe de Limonad la. Donk nou mande pou yo kapab entèveni pou ke pwoblèm sa li kapab rezoud yn fwa pou tout. Lòt pwoblèm ki genyen, tout etidyan nan fakilte leta yo, yo peye 800 dola. Pou tout ane an. Poukisa isi an timoun nan oblije peye 2000 dola, 2500 dola? Or, nou fè pati de inivèsite leta, pa genyen 2 leta nan peyi a. Donk, nou menm, nou soutni mouvman an, nou pap fè mouvman, men nou soutni etidyan yo pou ke leta kapab entèveni pou dezòmè pwoblèm sa kapab rezoud e pou timoun yo kapab gen lisans yo e pou tout bagay kapab antre nan lòd. Non.